bèt la anba nan kanal la la. Vle di kote nou ye la, tout kote nou ye la fè pati de basen vèsan rivyè Masak lan. Paske tout ravin, tout ti dlo k ap soti la, tout sous yo, yo pral jete nan rivyè Bèna oubyen Kapoti pou ale alimante rivyè Masak. Sa vle di nou pa ka fè travay la a mwatye, fòk nou fè travay la nan entegralite l. Paske la nou pa ka kontinye nan cho, la nou pa ka kontinye nan enpwovizasyon. Se vre, travay la te kòmanse ak anpil emosyon, anpil efori, men se le moman pou nou pran desizyon, pou nou pran desizyon seryez, pou nou rive. A, men kowòdonatè a, wi. Pou nou pran desizyon seryez. Kowòdonatè a. Nou la, nou la, nou la. Ferme au poste parce que il ne suffit pas seulement de fouiller canal, men travay yo fèt an amon e an aval. E se nan kad travay sa ke nou la, nou Wèch, yon seksyon kominal de komin de Kapoti, ke pou ke nou vin fè ankò ansanm avèk gwoup agwonòm yo sibvansyone pa le groupe Busta John, ke nou la pou ke travay la fèt. E nou di ke jodi a se yon gwo jou li ye pou nou, 18 novanm 2003, 18 novanm 2023, 220 an nou te bat yon fwa ankò ke youn nan pli gran lame du monde e ke nou te bat yon fwa ankò a Vètyè o Kap Ayisyen. E nou di ke Vètyè la senbolize youn nan 11 gè lè pli sanglant yon fwa ankò ke ki genyen nan listwa menm de limanite selon sa gran istoryen yo di. E men jodi an nou vin wè ke se yon lòt batay pou nou kapab mennen, batay yon fwa ankò, batay vant lan, batay grangou a, e ke gran nèg an Ayiti, gran nèg aletranje pa vle ke nou fè, men pèp la mete tèt nou ansanm pou ke yon fwa ankò nan 1 an ankò, lè n a va di ke 18 novanm 2024, n a va wè ke non sèlman nou gon kouvèti vejetal, men n a va gen tout tè nou yo k ap pwodui. Se sa k fè ke nou fè yon apèl ankò a lentènasyonal, a tout moun. Nou bezwen materyèl agrikòl, tankou traktè, charyo. Nou bezwen aparèy pou fouye pwi atèzen. Paske kounye a, agrikilti pa ka fèt sèlman pou n ap tann lapli, men fò nou gen pwi pou ke nou kapab gen dlo, e fò nou gen ponp solè pou ke nou kapab fè. E madam Wideline fèm o pòs, e patou, e la e nan raje, pou ke nou kapab yon fwa ankò kontinye avèk lit sa, avèk batay sa. Fò m di nou, rebwazman an, n ap fè l avèk dè zab fritye. Paske li pa sifi nan tan n ap viv la, nan sitiyasyon peyi an ye, pou ap di peyizan yo pa koupe pyebwa. Non, n ap plante pyebwa ki ap itil yo, ke yo ka jwenn fwi pou yo vann, paske nwa de kajou, tankou pyebwa k nan men nou la a, se nwa, pye nwa de kajou. Li menm, lè yo fin plante l, l ap la, l ap ba yo kòb. E lè fini, e pa sèl pyebwa n ap plante, paske nan demach sa a, n ap antre nan mango, n ap fè agwoforesteri. Pandan n ap plante pyebwa pou nou rebwaze, men mango batis. Pandan n ap plante pyebwa pou nou rebwaze, epi n ap tou mete manje. Tankou yo pral fè dè hè la. Ou wè la yo se bagay konsèvasyon de sòl. Yo pral fè dè hè, men se dè hè viv ke yo pral fè. Yo pral plante anana, pye anana, kann. Wi, pou yo plante kann, pou yo plante tou sa, pou kenbe tè sa. Wi, pou kenbe tè sa, pou tè sa yo, lè nou pa kenbe, nou pa fè travay sa ke k ap fèt la, tout tè sa yo avèk tout nitriman ki nan yo pral desann lè yo ale nan rivyè yo. Lè yo rive nan rivyè, olye yo itil nou, se sediman y al pote nan rivyè yo ki fè nou pa ka jwenn debi nou te bezwen yo. N ap fè bagay la pastè avèk tout Ayisyen ansanm, epi fò l fèt byen. Li pa sifi, nou pa, Ayiti, fòk nou kite kesyon cho a, kesyon bagay fòlklorik pou pran vizibilite yo, fòk nou fè bagay yo serye. Peyi pa fèt nan jwèt. Fòk nou mete pye nou atè. Mete pye nou atè. Ki garanti ki genyen aprè jodi a la, e espas sa li menm li p ap lèse pou kò l, pou ke bèt vin manje sa yo, epi n ap fè. Wè, mwen te poze agwonòm yo kesyon sa, e ke yo te gentan di m ke espas sa ap fèt sou teren kazèk zòn nan menm. Kazèk la vle di ke egzekitif zòn nan, e ke yo genyen de komite menm k ap al jere pou ke yon fwa ankò ke bèt pa manje yo. Yo konn sa byen, e yo di m yo planifye sou sa deja. Wè, se avèk de moun òganize nou an afè la tou. Se nou ki kòmanse fè kanal la, se inisyatè kanal Masak lan. Nou se kòdonatè APBM, enben nou menm tout kote ki genyen sa k rele pwodiksyon nasyonal nou la. Nou soti an plenn pa mare ba wo, nou menm nou vin plante bwa, nou vin rebwaze bwa nan tèt. montay wèch. Donk, bay anpil valè. Si pa gen lapli, chache dlo wouze. Li pral bon pou timoun yo, pou avni timoun yo k ap vini dèyè. Bon chasè, bon chasè. Responsab lojistik Kanal Masak. Jodi a nou vin jwenn moun Wèch pou nou ranfòse basen vèsan yo. Nou vin plante mango pou ke abitan yo jwenn fri, pou yo jwenn manje pou nou manje. Nou kòmanse. Sa se batay la. Se pa sèl fè kanal la ki enpòtan, men plante pye bwa e pou nou ranfòse basen yo se trè enpòtan. Epi pou moun yo kapab twouve fri. Epi la, n ap kòmanse, n ap plante. N ap plante pye mango a la. Nou plante, n ap fè plantasyon an la. N ap plante. N ap plante. La. Voilà. Se sa pou nou fè nan tout peyi a, n ap ankouraje tout Ayisyen. Ann plante, ann kontinye plante. Wè la, nou fini. Nou fini. N ap ankouraje tout moun pou nou plante. Ayiti ap pran yon nouvèl wout. Ayiti ap pale bèso. Ayiti. Plant n ap plante, depi lapli a te ka tonbe yon jou, nou mèt fè 8 jou n ap mete plan. Kon wè nou plante jaden pistach konsa, tankou wè lapli a ka tonbe pap nan jaden pistach, n ay plante plant la, li mèt te rale 8 jou, 15 jou, li ponko tonbe, nou pa ka pèdi plant sa. Nou pran inisyativ la, èske nou gen agwonòm ki akonpanye nou la? Wi, li kon gen de agwonòm k ap montre nou kijan pou nou travay, yo vini, yo ban nou bon ti talan, a ankouraje nou menm, pou yo fè nou plis ka gen fòs pou nou travay. E plant n ap mete nan tè jodi a la, se yo menm ki ba nou ki tip de plant nou ki adapte a sòl sa a? Wi, wi, se yo ki ban nou kouraj, san yo menm nou pa te ka rive. Non, plant n ap mete nan tè yo, èske se yo menm ki ba nou garanti se tip de plant sa yo ki adapte a sòl sa n ap plante a? Wi, se yo menm ki ban nou garanti sa. Paske san yo menm nou pa t ap jwenn garanti sa, se yo menm ki chache plant sa yo pou nou ban nou garanti, pou nou wè si nou te ka avanse ak zòn nan. Ok, mèsi. Nou tou ap nou pwoteje anviwònman nan tout sans. Pou bwa a pa anba tè. Wè, paske si kòlèt la rive anba tè, lè l gen dlo, sa ka pèmèt li pouri. Lè sa, ou oblije mete yon ti tè, epi mete nan fondè ke. Nou pa vin antere pye bwa isi, e plante nou vin plante. Toujou fon ti foule. Non, pa mete nan kòlè. Pa rive nan kòlè. Okontrè. Okontrè, si w kite yon ti kivèt, li vin pi bon. Paske poukisa w kite ti kivèt la, se pou lè lapli a tonbe pou l absòbe dlo. Sa w konprann de travay k ap fèt jodi a? Pa egzanp, travay k ap fèt la, kiyès ki. Non, kisa w konprann, kisa w konprann de travay la? Kisa w panse, ki itilite travay la, ki itilite w panse ke travay la ap genyen? Ki itilite m panse ke l ap genyen? Sa vle di travay la, se nou menm nan zòn nan ki met ansanm pou nou fè yon konbit de travay, plante bwa, avèk kèlke agwonòm ki la, ki vini ansanm avè nou, nou mete tèt nou ansanm. Pa egzanp, ti bay manje nou wè k ap fè la, se nou menm ki mete tèt nou ansanm pou nou fè, e pa moun ki ban nou lajan, kenn anyen. Sèlman nou pale lòt moun, nou mete ansanm ak nou, nou fè yon konbit, epi n ap fè travay la avanse. Men poukisa se jodi a dirèkteman nou chwazi pou nou fè sa? Ou konnen jodi a se 18 novanm, e fèt ti drapo? Non. Batay Fètyè. Wi, batay de Fètyè, nou tou fè yon konbit, n ap plante kèk bwa pou nou, pou sòl yo pa tèlman debwaze jan w panse a. Paske ou konnen moun ap koupe bwa, lè w koupe bwa ou pa plante, li pa yon avantaj pou nou. Sòl yo p ap kenbe dlo, epi tou, si nou fè yon travay, travay la p ap tèlman amelyore jan w panse a. Si pa gen dlo kote nou fè l la, li p ap tèlman devlope jan li dwe devlope. Ok, travay latè, èske se metye pa w oubyen se jodi an? Non, metye pa m, sa vle di se travay sa m fè menm. Menm si m pa ka fè yon grantman, men mari m se sa li travay latè. Travay latè. Se pou sa m renmen sa k ap fèt la, m renmen bwa yo y ap plante a e aktivite sa y ap fè a m renmen. Ann ale non madam, se ou menm, jodi an la ou ansanm avèk nou, kisa travay sa di pou ou? Kisa travay sa di pou ou, nou wè w la, èske ou se youn nan moun k ap met men nan konbit la? Wi, e travay sa se tèt ansanm, travay tèt ansanm. Se menm travay KPK k ap kanpe a, se menm sa. Ok, jodi an, Jodi a se avèk yon santiman de fyète ou la ke w ap met men w nan travay la. Wi, m fyè nan tout aktivite k ap fèt nan travay la pou mete men ladan. Konbyen tan ou gen w ap fè aktivite sa yo? Toutan travay la la, n ap kontinye. Nou p ap kanpe. Èske se yon aktivite ou te konn fè deja oubyen se okazyon 18 novanm lan k mennen w la? Ou ta kwè jodi 18 novanm la, n ap fè yon plantin, tèt ansanm, nou kolabore ansanm. Ok, mèsi. Deja, m pral plante, mwen gen sèd wi la, men mwen pi renmen plante ab fritye yo. Paske m konnen lè m plante ab fritye yo, l ap difisil, l ap pi difisil pou yo koupe yo, paske yo menm yo pèmèt moun yo rantre, mete mwayen nan pòch yo. E sa fè ke travay nou fè yo, nou rann yo pli dirab. Lè sa w plante a, se pa ke nou pa dwe plante ab forestye yo non, men nou konnen nou tèlman rive ba, nivo deteryorasyon nou tèlman elve nan kesyon anviwònman, nou kreye, nou plis plante, lè n ap plante, nou panse a sitiyasyon moun yo pou nou pran desizyon ki plis senpatik a sitiyasyon ke moun yo ap viv. La, nou konnen nou plante pye bwa sa, li vle di anpil bagay, paske nou nan yon mòn, jan peyi a, nou konnen twa ka peyi an se mòn, e nou konnen tou tout mòn nou yo toutouni, sa koz ke nou fin koupe tout pye bwa nan yo, sa koz plis pwoblèm. Lè lapli tonbe, olye li itil nou, li koze plis pwoblèm. Lè n ap gade nan mòn sa n ap gade a, nou wè nou gentan pi wo a la, nou wè nou gentan rive nan Wòch Mè lan. Paske debwazman an tèlman, tè a tèlman, ewozyon tèlman pote tè a ale, sa fè, lè moun yo sa n ap di la, yo te konprann se nan zo wòch nou te ye la. Lè y ap monte mòn nan, se kounye a sòl lan nòmal, men se tèlman tè a lesive epi wòch mè lan kòmanse parèt, men tè a se yon tè nòmal ki ka pwodui e ki ka pèmèt nou kreye richès nan peyi a. Sa n ap plante la an pansan a la kreyasyon de richès nan peyi nou an. Paske yo di nou viv nou nan peyi pòv. Sepandan, mè nati te gentan kite tout bagay la pou nou te viv byen. Se desizyon ke nou pran, movèz desizyon ke nou pran ki fè nou ap viv sitiyasyon ke n ap viv la. Nou menm, nou panse a richès, nou panse a byennèt, nou panse a nati tou. Tout sa n ap fè, se nan kilti nou sa ye. Fòk nou fè l an amoni avèk lanati. Nou di Ayisyen fòk nou retounen vè sa nou ye, vè idantite nou, vè valè yo, ki se nou menm. Nan zansèt nou yo, yo te kwè nan nati. E si n te kenbe prensip sa a, nou pa t al kopye lòt bagay deyò, nou pa t ap pèdi tout pyebwa, tout richès nou te genyen nan peyi nou an. Ebyen, jodi a, jan m sot di lan, nou nan l'an 1 de la reconstruction d'Haïti. Jodi a, apati de inisyativ mouvman kanal la, Ayisyen tout kote, Ayisyen ann Ayiti sitou, pran desizyon, poze yon aksyon pozitiv nan zòn kote w ap viv lan. Mete tèt ansanm paske yon sèl nou pa kapab, ansanm nou pi fò, mete tèt nou ansanm pou nou rekonstwi peyi nou. Poze aksyon kote nou ye a, poze chak aksyon kote. Pa di ti sa si w pa fè l, si w fè, ou mèt konnen w ap fè yon bagay ki mal, ou di sèl ti sa peyi a deja kraze, sèl ti sa se pa li k ap kraze l. Ebyen nenpòt sa w fè kont manman nou Ayiti la, ou fè pati de moun yo ki trayi l lan, ou fè pati de moun yo k ap fè l depafini an. Chak aksyon konte. Pito nou poze aksyon pozitif olye nou poze aksyon negatif yo paske tout konte. Mèsi. Nou t ap swiv. Se kann pou ou vann kann. Genyen nan hè yo se anana yo gen nan men. M p ap janm sispann remèsye Fondasyon Boussajoun paske se li menm. Sa se pa avèk kòb kanal l ap fèt. Se Fondasyon Boussajoun nou te rele, nou te fè demann, nou te eksplike sa k ap fèt la la, ki sponsorize travay sa k ap fèt lan avèk gran sipò CTAD. CTAD se ekip teknik lan ki ap sipòte travay sa a. Moun sa yo se moun nou vin jwenn sou tèren tou wi, se ak apui pa yo. Nou menm nou pa t ka deside vin plante pyebwa, se paske moun sa yo te deja gon travay y ap fè nan zòn sa a, pou y ap fè agwoforesteri nan zòn nan, epi nou rive jwenn yo, n ap avanse ansanm. Paske se nan konbit nou ye. Tout moun ki kapab, tout moun ki vle fè yon bagay pou retire Ayiti sa nan sa l ye a, fòk nou kontre men, fòk nou mache kontre lòt pou nou fè bagay yo ansanm. Paske se Ayisyen, ansanm, nan linyon, nan linite, nan solidarite ki pral rekonstwi peyi sa a. Men ki santiman nou rantre la lè nou wè peyizan yo avèk tanbou nan men yo ap bat, kòman nou santi nou? Mwen fò m di w, mwen menm pèsonèlman se yon bagay m ap viv toutan. Petèt nou menm ki pa abitye wè l. paske mwen m pwòch peyizan yo. E depi peyizan wè m, yo lanse bagèt, paske yo konnen sa fè m plezi, m pral danse, m pral travay. Paske mwen m patisipe nan konbit souvan. Se nou k pa t gentan konnen sa k konbit, nou ki pa chèche konnen sa k konbit, al nan konbit n ap wè sa k ayisyen. Antre nan konbit, vin kole zepòl pou nou plante, pou nou rekòlte ansanm, n ap wè se apati de la, se apati di konbitism pou nou retire Ayiti nan sa l ye la a. Paske nou pa ka konte sou Leta. ONG k ap vini yo la, nou wè depi 2 zan ki solisyon. Konbyen milyon k depanse pou rebwazman deja? Epi yo toujou ap di nou menm chif yo. Mwen de 2 pousan kouvèti forestyè, mwen de 15 pousan kouvèti vejetal. Epi anpil milyon ap depanse. Ayisyen, pa lage nou ni sou kont Leta, ni sou kont ONG ankò, pran desten nou an men, ann avanse pou yon lòt Ayiti. John. Ti John. Ti John.